Nou pral pati pou dezyèm sekans lan, ki se konpòteman, kòman pou konpòte w, 10 fason pou konpòte w sou entènèt la an pèsòn responsab pou evite ke ou pran nan pwoblèm. Comportement, bah ouais. J'ai dit comportement, bah ouais. Je suis dans mon comportement, bah ouais. J'ai dit comportement, bah ouais. Bon, nou derape, nan dezyèm sekans lan, nou pral pale de konpòteman responsab pou moun genyen sou entènèt la. Kisa sa vle di? Se fason lè w ap itilize entènèt la, ou genyen yon fason pou konpòte w, pou evite pran nan pwoblèm, pou evite ke moun vòlè enfòmasyon yo. Nimewo 1, konpòteman pou genyen, se veye sistèm sekirite ki genyen sou kont rezo sosyo w yo. Asire ke kont sa ke w genyen yo, ou tcheke sekirite yo. Èske enfòmasyon yo vizib ay moun ke ou vle? Pa egzanp, Facebook ba w opsyon pou ou restren kantite moun ki kapab wè sèten pòs ke w fè oubyen sèten videyo. Asire w ke ou gen kontwòl sa yo byen. Ou gen dwa poste yon foto ou vle ke se zanmi w sèlman ki wè l oubyen se moun ki pwòch. Ou kapab menm defini lis moun ke w vle ki gen aksè avèk kont ou. Instagram tou pèmèt ke si moun nan pa zanmi w li pa ka wè enfòmasyon yo. Gen moun ki just pa konnen, epi tout enfòmasyon l yo lage nan lari. Donk tout moun kapab wè enfòmasyon yo. Donk premye prensip lan jan m di an, rezo sosyo yo, asire nou ke sistèm sekirite ki an plas yo, nou metrize yo byen. Sa vle di ke enfòmasyon ke nou poste, nou konn kiyès ki ka wè yo, kiyès ki pa ka wè yo. Sa se premye konpòteman responsab la. Dezyèm konpòteman responsab ki genyen sou entènèt la, se pa poste enfòmasyon yo kote ki pa sekirize. Pa mete dokiman kote ki pa sekirize. Kisa sa vle di? Gen yon pakèt sit ki ofri sèvis pou stoke enfòmasyon, foto w oubyen videyo oubyen dokiman. Pa egzanp, gen Dropbox, genyen Google Drive, eksetera ki ofri sèvis sa yo. Sèvis sa yo, yo majoritèman konn pa sekirize ase. Asire w ke kontni ke w ap poste se pa kontni ki sansib. Pa egzanp, ann di ke yon paspò, yon lis modpas ou, ou pa ka mete l sou Dropbox oubyen sou Google Drive. Poukisa? Paske nenpòt lè sit sa yo gon pwoblèm, ou nan pwoblèm tou. Gen moun ki konn di bon ok, yo kreye de modpas vrèman difisil pou jwenn, sa se yon premye etap. Men kounye a la, si w pran modpas sa yo, ou mete yo sou yon dokiman, ou mete yo sou Google Drive, se kòmsi lave men siye atè. Se vre ke risk pou yo genyen pou yo hack yo, li pa vrèman kòmsi evidan, men sa yo, yo rele yo kote piblik, ou pa mete enfòmasyon kote ki piblik. Ideyalman, tout enfòmasyon ki moute sou entènèt la pa safe ankò, li pa sekirize ankò. Sa fè gen moun ki pran papye, ki ekri afè l alamen oubyen ki memorize l nan tèt li. Men kòm ou p ap kapab memorize tout bagay ou nan tèt ou oubyen si òdinatè ke w genyen oubyen aparèy ke w genyen an pa ka kenbe tout done sa yo, ou ekspòte yo sou Dropbox oubyen sou Google Drive. Se de sa yo ki plis itilize e ki plizoumwen sekirize, sa ki fè ke m pran yo an tèm de egzanp. Sa vle di soti nan Dropbox oubyen nan Google Drive, rès sa ki anba yo, asire w ke yo se de kote ki sekirize vrèman vre, epi pa mete nenpòt enfòmasyon sou li. Kèlkeswa jan w te di w sit la li sekirize, gen bagay ou pa mete sou li. Prensip. Gen bagay ki rete sou yon disque dur lakay ou. Paske otomatikman ke w mete l sou entènèt la, li pa pou ou ankò, li nenpòt moun kapab gen aksè avèk li. Donk, fè atansyon, asire w ke 1, kote w ap mete dokiman w yo, yo sekirize. 2, ki tip de dokiman w ap mete, nan ki nivo ke yo sansib oubyen yo enpòtan pou ou. Vwala, se te dezyèm konpòteman responsab pou genyen sou entènèt la. Konpòteman responsab nimewo 3, se sa ki rele tracking. Kisa l ye? Se lè ke gen enfòmasyon ke ou pa bay, men moun gen aksè avèk yo. Kijan l ye? Se ke gen de seri de sit, oubyen majoritèman sit ke w vizite yo, yo kenbe enfòmasyon yo. Pa egzanp, adrès IP kote w ye, yo itilize l pou yo kapab lokalize kote w ye oubyen ba w yon kontni ki apwopriye avèk zòn ke w ye a, ke swa o nivo langaj oubyen o nivo kilti, eksetera. Men sit sa yo tou, yo kenbe enfòmasyon sa yo. Kijan ou fè pou w kapab evite ke sit sa yo, yo track ou, sa vle di ke yo swiv ou, yo konn kote w ye? Gen moun ki konn itilize Google Incognito. Sa vle di se Google ba w opsyon ou kapab itilize li. de manière inconnue, donk moun ki responsab sit sa oubyen administratè sit la, li gen enfòmasyon ke li pa genyen sou ou. Byen, li pa osi efikas ke sa. Sa fè ke gen moun ki itilize de seri de zouti ki pi espesyalize, ki pèmèt ke sit pa ka track ou. Firefox fenk devlope yon sistèm ki pèmèt ke ou kapab bloke sit sa yo, anpeche ke yo track ou, yo konn adrès IP kote ou ye, yo lokalize w. Ase souvan yo di w ke non, se pou kapab ba w pi bon sèvis, eksetera. Men jeneralman, li konn sèvi a lòt bagay. Yo konn sèvi avè l pou yo vann enfòmasyon sa yo bay lòt moun, oubyen yo kapab itilize l pou lòt fen, pou yo kapab voye advertisement oubyen reklam, whatever sa li ye a ba ou. Donk, enpòtan, se ke ou asire w ke sit kote ou ale yo, ou pa klike sou aksepte whatever cookies ke yo genyen an, oubyen ou asire w ke yo pa ka track ou. Sa a, genyen lojisyèl ki fè sa. Gen browser ki bay enfòmasyon sa yo tou, tankou Google Chrome oubyen Internet Explorer oubyen Firefox. Li toulè twa sa yo, gade kiyès ki ba w pi bèl opsyon pou evite ke sit web ke w al gade ke yo pa track ou an retou. Vwala, se te konpòteman nimewo 3. Konpòteman nimewo 4, evite pataje enfòmasyon pèsonèl ou a moun ke w pa konnen oubyen sou sit ke w pa konnen. Email ou, oubyen nimewo telefòn ou, oubyen dat de nesans ou. Men sou entènèt la, ou pa ka evite sa yo paske gen de seri de sit k ap mande w mete bagay sa yo. Pa egzanp, si w pral achte sou yon sit, y ap mande w adrès ou. Si w bay yon fo adrès, enben lè y ap livre l ba ou, y ap livre l nan fo adrès la. Men kijan pou fè pou kontounen sa yo? Gen moun ki itilize yon email espesifik pou achte. Kisa sa vle di? Yo gen email prive yo, yo gen email de travay, epi yo gen email pou fè shopping oubyen pou achte. Sa sa vle di? Lè w ap enskri sou yon sit li mande w adrès email, ou pa bay email travay ou a email pwofesyonèl. Paske yo pral bonbade w avèk spam, yo pral voye reklam ba ou, oubyen email sa ka tonbe nan nenpòt lis ke yo revann ba lòt moun. Konpòteman an responsab pou genyen, se ke kreye yon email pou achte apa. Menm jan pou telefòn tou. Ou gen yon sim kat ke w itilize pou achte apa. Gen moun ki fè l rive jis nan kat de kredi. Gen moun ki itilize yon kat de debi, yon kat de kredi espesifikman pou achte. Kisa sa vle di? Sa vle di ke lè ou mete enfòmasyon kat de kredi sa a sou entènèt la, ou pa konn kote l ale. Donk kont sa a, jeneralman moun nan, li mete kòb sou li sèlman lè l pral achte sa l ap achte a. Sa evite ke ou nan pwoblèm. Pa egzanp, ou gen dwa mete bon kont an bank ke w genyen avèk tout kòb ke w gen sou li, epi moun gen aksè avèk li. Yo itilize, yo achte, eksetera. Sa fè ke gen moun ki fè l e pou adrès imel yo, e pou nimewo telefòn yo, e pou kat de kredi oubyen enfòmasyon bankè ke yo genyen. Vwala, se te konpòteman responsab nimewo 4. Konpòteman responsab nimewo 5 lan, se itilize metòd sekirize, sa ke yo rele encryption. Kisa sa vle di? Sa vle di ke lè ou voye mesaj la, depi kote mesaj la kite telefòn ou an, li kripte, e ke se moun ki al li l lan ki dekripte mesaj la. Donk, lè ou voye mesaj la, li gen yon kòd ladan l, yon sòt de kle, e ke se moun ke w voye l ba li an sèlman ki gen aksè avèk kle sa a. Genyen mesaj enstantane yo, tankou WhatsApp, tankou Facebook Messenger, oubyen Telegram, oubyen Google Allo, ki pèmèt ke ou enkripte mesaj ou yo. Men tout pa menm. Genyen sèvis ki rele in transit, gen ki rele end to end. Sèvis ki rele in transit encryption nan, se lè ke sèvis lan di w ke mwen enkripte mesaj ou an sèlman lè w voye l ale a. Otomatikman mesaj sa a li rive bay sèvis provider a, li dekripte epi li stoke nan server moun sa a oubyen sèvis provider sa a. Kisa k pase kounye a la? Si yo hack sistèm moun sa a, enfòmasyon ke w voye yo, osi sekirize ke li ye a, li pa itil anyen ankò. Se sa k fè ke gen sèvis tankou WhatsApp ki ofri yon sèvis ki rele end-to-end encryption. Kisa sa vle di? De moun ki voye mesaj la a moun ki resevwa a, li enkripte sou tout liy nan nèt. Sa vle di ke mesaj la soti sou telefòn mwen an, l al sou sèvis entènèt kote ke m peye a, li travèse al jwenn moun sa a, enkripte nèt. WhatsApp gen sèvis sa a, Facebook genyen l, e Snapchat oubyen Telegram oubyen Google Allo. Lòt bagay ki gen ankò, se ke yo pa aktive pa defo. Sa sa vle di? Sa vle di ke yo genyen sèvis lan, men li pa aktive pa defo. Sa vle di ke lè w fèk kreye kont lan, li pa otomatik. Fòk ou ale nan konfigirasyon an pou di ke ou vle ke mesaj ou yo enkripte end to end. Pa bliye ke mwen di gen 2, gen ki rele in transit, ki sa vle di ke pandan ke mesaj la prale, li enkripte, men otomatikman ke li rive nan service provider a, li dekripte epi li stoke nan sèvè moun yo. Metòd sa a, m pa konsidere nou itilize l. Itilize metòd ki rele end to end lan, sa vle di ke de moun k ap voye l la a moun ki resevwa mesaj la 100 pou 100 sekirize, 100 pou 100 kripte. E ke se lè moun ki resevwa l la ouvè telefòn li an, li dekripte otomatikman. Vwala, se te konpòtman responsab nimewo 5. Konpòtman responsab nimewo 6, se modpas. M te poste sou sa deja, modpas, modpas, modpas. Tout sa m t ap di talè yo, yo pa itil anyen si modpas ou yo pa sekirize. Enpòtan se asire w ke modpas ou yo, yo sekirize ase. Si nou al gade nan pòs ke mwen fè sou paj Facebook Temzio la, w ap wè ki fason ou kapab sekirize modpas ou yo. Mwen mete detay tout enfòmasyon, ou kapab konpare pou wè modpas ke w gen kounye a, èske l fèb, èske l fò. Si l fèb, kòman ou kapab remedye a sa le pli vit ke posib. Vwala, se te konpòtman responsab nimewo 6 ki se konsènan modpas. Konpòtman responsab nimewo 7, kisa l ye? Se aksè ke ou bay aplikasyon sou telefòn ou, oubyen ekstansyon sou browser ke w ap itilize yo. Kisa sa vle di? Lè w enstale yon app, li di w ke li mande w aksè pou kamera w oubyen e kote w ye. Pa egzanp, lè w pran yon aplikasyon tankou Google Map, lè w enstale li mande w aksè a kote w ye a. Sa vle di kisa? Sa vle di ke li track kote w ye a pou l kapab ba w enfòmasyon ke w bezwen yo. Men sa k pase, se ke fòk ou fè atansyon avèk privilèj ke w bay aplikasyon sa yo. Genyen ki gen aksè avèk foto w, genyen ki gen aksè avèk videyo ke w itilize, genyen ki gen aksè avèk enfòmasyon ke w stoke, dokiman, eksetera. Sa vle di, si w stoke enfòmasyon kat de kredi sou telefòn ou oubyen nimewo paspò w, enfòmasyon ki enpòtan pou ou, sit sa a, aplikasyon sa a kapab gen aksè avèk li, paske ou te otorize l alavans. Men gen yon bagay ki enpòtan, se ke ou kapab revize yo epi chanje yo ofiramezi. Donk ou fin enstale l, apre sa ou ale nan paramèt yo, ou gade, ou restren privilèj ke w bay aplikasyon sa sou telefòn ou an. Pa bliye, pa enstale aplikasyon ke w pa bezwen. 2, pa enstale aplikasyon ki doute. Donk al gade nan kòmantè yo, gade kisa moun di de aplikasyon sa. Si w pa bezwen l, pa enstale li. Paske gen aplikasyon ki enstale ki mande twòp privilèj e ke pou yon rezon ou pou yon lòt ou pa oblije bay aplikasyon sa tout privilèj sou telefòn. Li de mèm pou ekstansyon ke w ap itilize nan Google Chrome oubyen whatever browser ke w ap itilize a. Yo mande aksè avèk mikwo w oubyen aksè avèk webcam. Kisa w fè? Ou, nan tan ke w ap itilize l la, ou bay aksè a, epi otomatik ou fini, ou cancel li, ou anile l. Oubyen ou just dezenstale l. Pa bliye ke pa enstale ni aplikasyon sou telefòn ou, ni ekstansyon sou browser ke ou pa bezwen. Si w vrèman gen bezwen an ijans, ou itilize l, apre sa ou retire l. Epi kontwole aksè ke w bay aplikasyon yo. Vwala, se te konpòtman responsab nimewo 7. Konpòtman responsab nimewo 8. Kisa l ye? Se konpitè oubyen telefòn ou sipoze itilize sa ki rele screen lock. Kisa screen lock la vle di? Sa vle di ke ou verouye ekran an. Jan nou di l lan, se menm bagay la, ou asire w ke ou gen de modpas ki sekirize. Nou te di l deja nan premye konpòtman an. Donk, ou itilize ke yon plas sekirize, epi ou pèmèt ke telefòn ou oubyen òdinatè, otomatikman ke w kite l de kèlke minit, ke w pa itilize l, ekran an kapab verouye otomatikman. Poukisa? Ann di ke ou gen yon bagay ke w ap fè trè enpòtan ki konfidansyèl, ou leve w al pipi oubyen w al fè yon bezwen, epi moun kapab li afè w. Entènèt la, òdinatè avèk telefòn ba w opsyon, ou kapab regle, ou di ke apati de 10 segonn oubyen 15 segonn, telefòn nan oubyen òdinatè ke m genyen kapab verouye otomatikman. Se enpòtan pou evite ke moun gade afè w, enfòmasyon ke w pa bezwen moun gade. Men, gen yon bagay ki pi enpòtan pou peye atansyon avèk li, se ki enpòtans Verouye ekran an si notifikasyon m yo pa verouye. Sa sa vle di? Lè telefòn ou an ekran l verouye, si ou pa bloke notifikasyon yo, y ap moute dirèkteman sou ekran an, menm si ke telefòn nan lock. Sa vle di kisa? W ap chat avèk yon moun, ou deplase, ou kite telefòn nan yon kote, epi lè moun sa a reponn ou, malgre ekran an bloke, moun kapab li l. Donk se lave men, siye atè. Pa bliye nan konfigirasyon an, lè w ap jere paramèt yo pou bloke ekran an, pou verouye l aprè kèlke segonn ke w pa la, asire tou ke ou di l ke pou li bloke tout notifikasyon yo tou, pou yo pa moute sou ekran pandan ke li verouye a. Vwala, se te konpòtman responsab nimewo 8. Konpòtman responsab nimewo 9 la, se evite o maksimòm wifi ki gratis yo, sa ki rele wifi piblik yo. Poukisa? Paske yo pa sekirize. Menm jan ke li ouvè pou ou an, li ouvè pou lòt moun tou. Moun ka itilize l pou yo hack afè w, pou yo voye viris sou òdinatè oubyen sou aparèy. Yo kapab pirate enfòmasyon yo. 1, pa voye enfòmasyon ki enpòtan sou yo. 2, evite yo o maksimòm. Donk, si w gen yon ijans, ou bezwen fè yon bagay byen vit sou li pou ale, ou fè l, apre sa dekonekte sou li. Moun konn itilize yo pou yo pirate enfòmasyon yo. Konpòteman responsab nimewo 10, evite bay tripotay sou entènèt la. Pa poste foto ke w pa si de yo, pa poste videyo ke w pa si. Evite sa yo rele fake news lan. Yon enfòmasyon bay sou entènèt la, ou pa konn sous li, pa releye l, pa pataje l, paske dèfwa ou andomaje imaj yon moun. Kisa sa vle di? Yon enfòmasyon bay, gade sit ki bay li an, gade moun ki bay li an. Si enfòmasyon an parèt sispèk oubyen sit kote w jwenn li an parèt sispèk, pa pataje l. Pa.